Alò, istwa a kisa l ye? M sonje on lè, lè sa m te timoun, m t ap fè mwayen 2, sizyèm ane fondamantal, epi te gen ti medam yo k t ap fè katriyèm ane fondamantal. Lè sa, mwen menm m te nan 13, 14 an, epi timoun yo te petèt nan, genyen ki te menm laj avè m tou, men, de moun m plis pral pale w la, l te petèt nan 12, nan 12 an konsa. Epi, nan klas mwayen 2 a, te gen mwen menm, Rito, Kinsey, Rosano. Donk, nou chak te gen yon ti pitit nou te renmen, yon ti fi nou te renmen. Epi, on lè, men nèg sa yo, yo menm, nèg sa yo te plis hat pase mwen, m se yon moun ki timid, timid, depase timid, epi m rezève tou. E, on lè, pandan nou nan rekreyasyon, epi m chita nan klas katriyèm ane a, bò kote ti medam yo, epi gen kèk ti mesye ki te la tou. Epi te gen Rito, Rito trè takinan men. Epi Rito di ti pitit m renmen an, yon bèl ti fi l te ye, donk m ap evite pou m pa site non l paske m aprann ke li gen mari l, mari l jalou anpil, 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 donk evite pou m pa site non l. Epi Rito di ti pitit la konsa, atis la, atis la gon bagay pou l di w wi, an palan de mwen menm. Men, lè Rito di l sa kè m kase. Men m pa montre ke kè m kase. Epi, m pa vle di tou ke m pa gen anyen pou m di l. Si m di m pa gen anyen pou m di l, m antrave. Epi m rete trè konfyan, m di, m ap gentan di w. Epi, tout lòt ti mesye Rosado al mande, tout lòt nèg yo ap mande tifi a, kisa atis la di w? E tifi a di konsa, li pa di m anyen non, li di l a gentan di m. Kounye a nèg yo vin cho nan kòk, pou tou di moun nan pawòl la, pou tou di, tankou m te eksplike yo m gon pawòl pou m di, tankou m te eksplike yo m gon pawòl pou m di men. Kounye a la, epi, kounye a la, nan rekreyasyon n ap tann yo lekòl tèmine, tout nèg ap tann lekòl tèmine la pou m al di pawòl la. Men, lè sa, lè yo pral relache, yo toujou bay yon son pou yo sinyale w, yon son klòch pou yo sinyale w ke yo pral fè ranvwa. Epi sou premye yo son an yo bay la, gade. M pa menm tann yo monte drapo menm. Yo desann drapo menm. M pa tann yo desann drapo menm. M pa tann yo desann drapo menm. Filè, lè sa lakay mwen te ret. Lè sa lakay mwen te pre lekòl la. M ale, m lage m ale lakay mwen. M tou pa di, m tou pa di ti pitit la anyen. Men apre sa nou petèt, nou te toujou ap pale, nou fè ti pale, wi. Men nan moman, e tankou yon kout kouto men Rito te ba mwen pou m ta di ti pitit la ke m gon bagay pou m di l, men tèl bagay, tèl bagay, tèl bagay. Nan moman sa, li pa t fasil ditou pou m te di, men. Donk, jan m di w, e tout timoun yo, Rito te gon ti fi l nwa, yon bèl ti fi nwa l te renmen. Ozano te gon ti fi, yon bèl ti fi, men longè cheve, renmen. Kinsey, Kinsey menm toujou, Kinsey menm, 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 menm. Kinsey, depi lontan, men, sa l ap di w la, l di w li, menm si gen pwofesè, pa gen pwofesè, Rito ankò, nèg sa yo. Men mwen menm, e te toujou kontrè mwen, pou m eksprime sa m gen, pou m di sa m devan moun. M toujou, m toujou, toujou vle di tout afè m an sekrè, fè tout bagay m an sekrè. Men, yo, Rito, bòdè, sa w te fè a pa t mal, non. Kounya la, pa t mal paske m jwenn istwa a, m raple m istwa sa, men nan moman w te fè l la, bòdè, li pa t fè m byen ditou paske kè m te sote. Kè m te sote. Donk, anpil moun, gason sitou, anpil gason gen dwa gen ki pa vle di sa, men anpil moun pase petèt yon etap konsa, te gon moun ke w te renmen, ou pa t ka deklare sa, chak ou wè l ou kontan, men ou pa t vrèman ka eksprime w kisa w santi, kisa w santi, oubyen menm si w ta konn pawòl yo, ou gen dwa di l depi lakay ou di, a, lè m rive m pral di entèl tèl bagay, tèl bagay, kou w rive ou wè l, pase tou dwat. Anpil moun, donk, te petèt te gon moman konsa. Donk, sa se istwa timoun, bagay sa yo. Donk, byen ke gen moun ki granmoun ki toujou konsa, men w ap souvan jwenn timoun nan laj timoun yo petèt konsa. Donk, si nou apresye istwa sa, mete l nan kòmantè a, epi m ap gen lòt istwa, gen anpil lòt bèl istwa, gen anpil lòt bèl bagay pou m rakonte nou. Donk, kòmante, di m si nou bezwen lòt istwa, epi konsa m ap ba nou istwa, istwa timoun, lòt istwa, anpil bèl istwa m gen pou m pataje ansanm avè nou. Se te Didi le Sage. M salye tout moun.